Ou wè dosye sa sèlman, si prezidan Jovenel Moïse te gen pèp ki te renmen l vre, on bon maten ou ka leve ou tande peyi an chavire. Èske se pèp la k pa chavire paske y ap boule, y ap kraze brize non. Men tèlman moun yo ap leve kanpe pou yo di desizyon sa a pa pou yo. Kòman w imajine Premye minis Didier an konsèy avèk konsèy dè minis yo antann yo pou yo bay de nèg ki nan vant Bon m fè yon ti mosyon. On pas. Bon m fè yon ti mosyon, kèlke segond. M pa renmen lè n ap pale de konsèy dè minis lan, nou pa gon prezidan. Poukisa se pa konsèy de konsèy di gouvèneman pito yo te. Wi men se menm si l ta yon defòmasyon, men w konnen. Bon, pafwa gen bagay kòmsi moun yo pi byen konprann, epi te gen yon dekrè, epi yo ekri l Conseil des ministres, ou konprann sa m di w lan? Sur le plan juridique, n ap kite l pou jiris yo plis fè deba a, oubyen konstitisyonalis yo. Men la, kòman w imajine, mwen pèsonèlman, m te fè, m te gen yon misyon m t ap fè lè m, m ta ka di, t ap travay pou Bank Mondyal dans le Grand Sud, mwen wè gen yon kantite poto nan chak depatman. Gen k kanpe k pa gen fil. Gen ki atè k ap pouri. Mwen menm lakay mwen nan seksyon kominal Peti Fon, seksyon Peti Fon, m te gen anviwon 91 poto ke prezidan te voye atravè ANACÉ. Fò m mande èske nèg yo kraze ANACÉ? Avèk doktè Calixte Evenson. Al mete nan seksyon Peti Fon, kazèk nan seksyon an ak sitwayen deside met poto sa yo kanpe. Kounye a premye minis lan retire taks sou kesyon batri, pano solè, inverter. Bon, ekoute, moun nan zòn lakay mwen gen baraj Pelig. Moun yo te ka peye yon 100, yon 1000 goud pa mwa pou yo gen kouran. Pou yo gen kouran. Kounye a, men premye minis lan rantre yo nan yon griy, yo pral bezwen 1500 dola, 2000 dola pou achte yon kit. Men m wè nan kit gouvènman ap bay la e kanpany, m wè yo mete, m wè yo mete jeneratris ladann, li gen pano solè, de televizyon. Donk èske se pa di yo tou di nou tou e nou yo yo nan yon lòt demach, e jan w sot ap di an? Non, sa se pou foutbòl lan. Wi, sa se pou mondyal lan. Non men, se yon desizyon yo pran pou lavni. Ke bagay sa yo, yo pa mete taks sou yo paske yo ta vle pèp la gen kouran. Y ap fè tranzisyon enèjetik. Enèjetik. Alò ke yo t ap depanse petèt 10, 15 pousan sèlman pou pèmèt ke moun yo gen kouran. Pran egzanp avè w, Plato Santral gen baraj lan. Ou pa bezwen nan kesyon rantre moun yo nan kouran sa a. Paske ou sèlman pase fil, ou bay moun yo kouran. Gon ansanm de poto, gon ansanm de santral. Alò estrikti yo deja la. E se pou moun yo konprann. Prezidan Jovenel Moïse mouri pou kouran an, yo touye misye. Dosye kouran se youn nan dosye ki touye prezidan Jovenel Moïse lan. 12 milyon dola chak mwa. 12 milyon dola, el te di sa wi. Enben, premye minis lan tounen avèk kontra sa yo, se yon lòt fòm avèk yon ansanm de moun pou yo vin ak kesyon kouran ankò, l tounen. Se yon fòm de kontra yo bay moun yo. Yo bay moun yo. Paske ou retire taks pandan ke ladwann se youn nan kote ki rantre plis kòb nan kesyon enpòtasyon. Donk se di ke li jwenn yon fòmil pou l bay moun yo kontra kouran ankò. Donk kesyon kouran tounen ankò se yon lòt fòm. E yo tèlman tounen avè l, depi sou Ariel Henry, yo pa deside manyen anyen nan envestisman kòb, e pa kòb Jovenel non, kòb leta ayisyen te depanse nan baraj, nan yon pakèt kote, nan achte poto, yo pa manyen sa ditou. Yo pa manyen sa, yo kite yo. Donk, menm kesyon kouran ki te tchwe Jovenel la, E yo chanje kontra yo tounen avè l sou yon lòt fòm nan peyi ankò. E ki pral bay prezidan k ap vini, ap gen prezidan k ap mouri ankò. Paske kontra sa a, gon ansanm de kontra premye minis lan bay. Prezidan eli an, l ap vini, nèg boujwazi ki gen kòb nan men yo ap touye prezidan an ankò, paske yo ankò, y ap touye l. Enben la, kanpàn, ban m di w yon bagay. Donk gon planifikasyon k ap fèt pou touye prezidan k pral eli an ankò. Enben, si, se sa k fè gouvèneman sa a la, yo ap aranje yo pou yo ka gade èske prezidan k pral sòti, ki pral vini la, èske se yo k ap gen kontwòl, èske yo ka gen kontwòl prezidan k pral vini pou lè yo fè eleksyon. Donk, se sa fè w wè la, gon gwo batay k ap mennen la. Donk, ant egzekitif lan avèk konsèy elektoral pwovizwa. Bon, nou, se pa la nou ye, men pou kantite kontra ki siyen kanpàn, jan w sot di an, nenpòt prezidan k al manyen l la, l ap yon dezyèm Jovenel, wi. Klè. T ap gon dezyèm Jovenel. Se kòmsi se yon pyèj yo pyèj yo tann. Yo tann yon pyèj la pou nenpòt moun k ap vini la. E nan kesyon mondyal lan, kanpàn, gon enfòmasyon ke m genyen, m ap chèche plis enfo. Paske m aprann ke dwa retransmisyon match yo, se Leta ayisyen ki te dwe pran responsablite sa a. Li bay, li pa aksepte l, men li fè delegasyon de pouvwa avèk yon konpayi prive pou achte dwa retransmisyon an pou anviwon 1 milyon dola ameriken, e pou li menm li vin vann Leta l pou 4 milyon dola. Bon, m poko gen enfòmasyon sou li, m poko konn sa ki vrè ladan li. Donk, men m konnen sa pa yon pwoblèm. Se bagay ki pi fasil, piske se kontra. Kontra se bagay premye minis lan, bagay pi fasil. Pi fasil, pi fasil. E tout moun ap jwenn kontra, kit nan entènasyonal, tout moun ap jwenn kontra. Alò, e pa tout nou menm nou p ap jwenn. Depi w nan klen, depi w nan klen premye minis lan, w nan klan l, kontra. Ou wè kesyon kontra? Si ou sonje yo te di w sou prezidan Boniface Alexandre e Jacques Edo, non pa Jacques Edouard Alexis. W ap pale de premye minis ki te avèk Boniface Alexandre. Efektivman. E yo te di w ke se youn nan gouvènman ki te gen plis dekrè ki te pran ladan l.